Zanmi m, frè m, kòman nou ye? Nou pa mande m koze, men kite m di ou. Wendyy lage yon mizik ansanm avèk Vanessa Désiré epi BIC k ap fè anpil tole, k ap fè anpil pale de li sou rezo a. E nan yon jou, videyo a deja genyen 1 milyon views. Pa bliye ke mesye sa li menm li di e li menm li fè hit li lè l vle, jan l vle. E la preuve en est bien grande, nan yon jou, Wendyy lage yon mizik a tout videyo li fè 1 milyon views. Rapid. Nan moman ke m ap pale la a gen anpil gwo atis ki nan kouri. A wè. Gen anpil gwo atis ki nan kouri paske Wendyy lage mizik li k ap fè le tou di mond. Se pa sèlman Ayiti, men mizik la ap fè chemen l. Si n konnen gon atis ki pi popilè ke Wendyy nan moman sa a, ki ka fè plis bagay pase l san ke l pa lage albòm, al nan kòmantè, ekri l epi mwen menm pou m ka fè nou repons. Ann atandan, ann al tande e gade videyo a pou n wè kijan ke mesye dam yo ap byen pase, y ap byen pale nan mizik la. Paske s on mizik sosyal, s on mizik ki ekstrèmeman bon e tèks la, bon m pa wè sa m te ka di ankò. Paske yo pran le swen pou yo fè mizik lan e l pote fwi, li bay rezilta. Aprè ke w fin gade videyo sa, si w dakò avè m nan sa ke m sot di yo, si w dakò avèk sa ke Wendyy ap di nan videyo a, nan mizik la, a tout Vanessa Désiré, a tout BIC, pataje videyo a. Abòne ak chanèl lan pou lòt zanmi w, pou lòt fanatik Wendyy, moun ki renmen mizik kapab gade, tande mizik la menm jan avè w. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay m ap manje pwason. Lè pou m ap bwè mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm on bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpanye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpanye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Yo, m gen nostalji, m santi m anbete. Se lè pou m nan jwa, pou m santi m nan gete. Lè pou m antre, pou m santi m lakay, pou m santi m o solèy, pou m santi m an ete. M gentan planifye, m gentan fè bidjè, tout bagay kalkile, m gentan konn pri biye. Fò m al mete men lakay dwe rekonstwi nenpòt jan, fò m ale pou m al kontribiye. Se pa lè pou m isi, m kòmanse krake. Lè pou m lage, ban m kòmanse take. Alo patwon, m bezwen konje pou m kòmanse chopin, pou m kòmanse pake. Se lè pou m ale, pou m al manje pistach griye, kasav alo, pou m al manje diri, pou m al manje lalo, pou m al manje pate kòde, manje griyo, pou m al manje lokal, pou m al manje biyo. Ann ale, ann ale, m konn chagren an nou, li bouke sou pi mal, ann ba l sa k gen nan nou, ann ba l tout nou menm, nou dwe l tout sa k gen nan nou, li bezwen m, li bezwen l, bezwen chak grenn nan nou. Li posib an nou fè l, twò lontan l fèmen, ann met men an ouvè l. Nou bezwen lanmou, nou bezwen inyon, nou bouke tande dram, nou bezwen bon nouvèl. L'union fait la force, nou bezwen montre, ouvè avyon an, nou bezwen monte. Nou fatige, mesye dirijan pran responsablite w, nou bezwen rantre. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay m ap manje pwason. Lè pou m ap bwè mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm on bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre pou n rekonstwi lakay, se pa lè. 327 kilomèt de kot, 34 ti il. Nou gen solèy, nou gen tè, nou gen van, nou gen lanmè. E tout ka itil. Nou se sèl peyi sou planèt la ki ka fè mango fransik. Nou nan achipèl dè Zanti, nou chita nan gèl Golfe du Mexique. Santi bon koute chè, e se ann Ayiti ki gen pi bon vetivè. Kleren nou an pi bon ke vodka. Ou pa kwè m, al goute yon ti vè. Nou s on bann Afriken ki gen foli li nan koran. N ap pèdi tan pandan kanal divan ka bay tout Karayib la kouran. Se nou k gen pi bon manje biyo, pi bon tè, pi bon kafe, pi bon kakawo, pi bon legim, pi bon diri, pi bon lalo, pi gwo lakou, pi gwo tanbou pou n katawo. Epi, vil Chadonè gen pi bon rezen sou latè, sa vle di nou ka fè bon diven, divès kalite pwodui tankou lwil maskriti ka ede Ayisyen sispann pèpennen. Se nou ki bay libète, te, te, se nou menm ki enspire fyète, te. Nou gran, nou bèl, nou se bote, te. Klima nou an pi bon pase tout kote, te, te. Sou richès nou pou nou konte, te, te. Lanmou avèk fratènite, te, te. Dyaspora se pa lè pou nan te, te, te. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay, m ap manje pwason. Lè pou m ap lòt mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm on bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Mwen manje gèp sou fèy twonpèt, tizon dife a pi cho. Le pauvre est celui qui ignore sa richesse. Bilolo Kongo.